mete l nan vi w tout tan. Epi moun nan soti pou l kraze w ankò. Donk mizik sa a m ekri li. M panse nou tout nou ka relate avèk sa m ap pale nan mizik sa a. Pawòl yo pike, jan m di a, tankou piman zwazo. E pa nenpòt piman zwazo non. Pale mwen mal pandan w pran pòz ou renmen m. Yo gen tan pou y ap veye. Piti rale kòl a pa gen tan pou chinanigan. N ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale, m ap pwogrese. Ou pa konn wè moun nan ap pale w mal epi ou menm se ou menm w ap kontinye fè efò, w ap pwogrese. Paske pale mal se lapriyè jouda, m di sa wi. Epi se nou k amèn nan. Hello Sergia. Eeyy! Ou konprann? Donk pa okipe moun lè y ap pale nou mal. Depi w wè y ap pale nou mal, annik lage pa gadalim nan wèl yo. Vaw! Epi y ap poze. M kwè di n pa gade m pou je n pa eksploze. Koumanse anraje, pa enève m non. On bagay ou pa vle fè, ou pa vle yon fanm ayisyèn nève sou ou. Pa gade m. Eh, eh, eh. Pa gade m, veye m. Se tout lajounen tout moun ap veye m. Pa gade m. Alo Marie Danielle. Joe, anfòm, anfòm. Si w ta vle konnen mwen byen, al chèche kijan m te fèt. Nou konn sa sa vle di? Moun nan pa konn kijan w fèt. Menm si w ta di l, menm ou pa konn pou tèt pa w. Sa vle di fò moun nan ta lwen. Pou l ta ka fè sa. Bon bagay. Atitid mwen pap janm ka depann de yon sosyete. Bon, e pati sa m pi renmen. Wouyy! Atitid mwen pa gen dwa depann de yon sosyete. Sosyete a se li menm, ou menm ou gen pèsonalite pa w. Donk sa vle di pa kite sosyete a ap kòmande kisa pou fè, kisa pou di. Pa gen bagay konsa non. Chak moun inik nan fason pa yo. Sonje sa. That's my favorite part! N ap pale nan an. Dèyè do m ou te kanpe. M te pale de sa deja wi. Sa vle di moun nan kanpe dèyè do w, sa vle di w ap ede l, ou ka aprann li danse, w aprann li chante oubyen w aprann li fè yon bagay ke ou menm ou konn fè. Kòm se danse chante m fè, se sa k fè m itilize sa. Epi moun sa a, se li ankò ki pral kraze w ankò pi devan, pandan l bliye sa fè m di m pa manje, manje bliye. Li enpòtan wi, lè yon moun fè byen avèk nou, fò n sonje sa. Paske menm lè se pa moun nan ki remèt nou byen an, Bondye ap toujou met yon moun sou wout nou pou ki fè byen avè nou. Sonje sa. A chèche kijan m te fèt, atitid mwen pap janm ka depann de yon sosyete. Dèyè do m ou te kanpe, jodi a gad sa mwen kreye. Radote m ap medite, pa manje, manje bliye. N ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale. M ap pwogrese. Pa bliye priye tou non, e sa m di nan sa wi. M di radote m ap medite. M kwè di n pa gade m. Bouche m pa eksploze. M koumanse anraje. Sa se ti chokola nan makaya chokola. Nou pap konprann. Nou wè makaya sa? Humm. Ban m pran dan talè, m ap fin pale talè. Humm. Li fonn. Sa se 70 pousan chokola. Sa vle di ti gou anmè a, li pa gen li menm. Pa gen sa menm. Humm. Si n bezwen konnen tou, nan menm nimewo sa a, n ap ka gen enfòmasyon. Sa vle di si n ap fè maryaj, n ap fè komi, whatever sa n ap fè a. Nou bezwen chokola, nou bezwen jèn, m pa konn non yo twò byen, but you find it, you find it. You want some? You want some? Ha! Hi! Ti koukou. Ok. No, really, that's a good one. I don't know. Se tout lajounen tout moun ap veye m. I like that. Chokola makaya. Epi wè pou Makaya Chokola, ou gen dwa monte sou Instagram tou w ap jwenn li wi, Makaya Chokola. Ok, al tape l. Epi n ap wè. Mwen a Miyou k chèf. I like that. Lè nou sispèk. Nou pa nan konkou tiraj la ap fèt san bout. Mizik la fè m pa ka manje chokola. Lè moun nan pèdi tan l, l ap swiv ou, tout sa w fè. E kòmsi li pa dòmi, li pa manje, li pa fè anyen. Li jis ap veye. Epi ou menm w ap taye banda ba li. Anhan, anhan, pandan w ap pwogrese. Anhan, konsa. I'm sorry, that's just me, that's just the way I am. Ah, ann ale. Oh, Anaël. Pa bliye non al nan Makaya wi. Eti ton kada ale m ap taye banda. Lè w sispèk. Ou poko wè. Ou parèt nan yon gwoup moun epi yo ap vini byen lwen. Yo gentan wè w wi. Paske w ap jwenn yon jouda kanmenm ki gentan wè w ap vini. Epi yo kòmanse chichichi epi kou parèt. Tout kò l kanpe sèk. Epi yo pa ka pale ankò. Yo sispèk. Pèdi tan m gade ale w ap taye banda. Lè w sispèk. Paske chak ay pè. Pale pi fò mwen pa sa tande w. Mwen pa nan konkou. Lè konsa w konn sa di, ou di yo. Ou gentan ap pwogrese. Ou pa nan konkou. Lè yon tiraj fèt 100 boul, sa vle di e ou k toujou genyen. Sa vle di ou mèt tande pale anpil, ou mèt tande rele, sa ap fè bri la, sa ap fè bri la. Bobin! Bobinofilo! Fabrike koze se nan sa w pi byen. Ah! Bon, pati sa mwen menm. Wi, talè ban m pran ti souf m ka byen eksplike pati sa. Non sèlman y ap pale mal, yo pa konn sa y ap pale a, epi y ap fabrike met sou li. E yo gen dwa di, m t al jwe yon kote, Miragwàn, epi mesye ap prezante m, li di la belle Jérémienne Misty. M di, really? La belle Jérémienne? Alò m al Jeremi, se yon kote m renmen, men m pa sot Jeremi. Men jan mesye a pale a e kòmsi se la m sot, se yon bagay li si, li konnen, sa vle di se de bagay ke yo fabrike sou ou antanke atis oubyen antanke pèsòn, antanke imen, epi yo vle fè moun konnen ke yo konn sa y ap pale a. Manti wi, manti, manti. Tan y ap pèdi. M renmen sa Minous. Ann ale. Lè w wè mwen sispèk, paske chak ay pè, pale pi fò, mwen pa sa tande w. Mwen pa nan konkou tiraj la fèt 100 boul. M pa responsab si talon kase. Mwen menm, non sèlman m chante, m se yon dansez pwofesyonèl. M te konn fè kou dans pandan setan. Donk menm si w wè m sou talon, m p ap retire l met pye m atè. Talon m p ap kase. M danse sou talon. Fabrike koze se nan sa w pi byen. Desann sou do m tanpèt la se mwen sou pasaj mwen anyen pa rete. Sa vle di nou menm fanm ayisyèn yo e wozo nou ye, nou pa chèn. Sa vle di lè gen gwo van k ap pase, li pa kase pyebwa, nou koube, nou koube, nou gen dwa koube jiskatè. Epi lè n remonte, nou remonte a fòs. Donk, pa bliye al pran mizik sa sou iTunes, Amazon, CD Baby, tout kote sou entènèt nèt, al pran l. Al aprann leson an. Pa gad ale m, se tout lajounen, tout moun ap veye m. Ou ka met non moun ou vle. Ou gen dwa di, ou gen dwa di se tout lajounen Joseph ap veye w. Ou ka met non ou vle ladan. Sou pasaj mwen, anyen pa rete. Mare nou. Sa, m pa konnen sa l vle di. M ap kite nou chwazi. Se t on feeling, ok? Se t on feeling nan mizik la, m te santi ke e pa sèl mwen, se te yon gwoup nan nou ki te chwazi marenn nan, m pa ka pran responsablite a pou kont mwen. Miyou te la. Pa gen tan pou china ni grann. Pa bliye Makaya Chokola monte sou Instagram al chèche Makaya Chokola. M sot pran chokola la. Kòm nan dyèt. Swadizan dyèt. E Fò m nan 5 ti bagay sa yo deja la. Yep. Sorry. It's good. Pierrot, m pap gad alo cheri a. Francisca ap tiye tèt li wi. Ah! Anyolie, ben pa met non moun. Annik di pa gad alo, se tout lajounen tout moun ap veye w epi w bon nèt. Ay pa wè m tande. Uhmm. Ah sè Dja, e ou k di sa wi m pat di, m pat met gèt la devan marenn nan non, m annik di marenn ou. Sa e ou k mete l. Merci Somaya. M pral fè n tande yon ti remix. Yes. M pa gad ale m toujou wi. Georges, e pa vre, e pa vre. Jessica, m pap gad alo cheri. M pap gad alo. Sa k enpòtan se ke nou pa jije moun ki bò kote nou an. Paske nou pa konn sa moun nan ap viv, nou pa konn sa l pase nan vi l. Donk li trè enpòtan pou n pa jije moun. Trè enpòtan. Merci Bertho. Tervine. M ap bay adrès la, m ap bay adrès la. Poze w cheri. Ah, e vre wi. Mhm. E vre Alexandre. Woy. E, mon ti remix. Argentine, bon bagay. Johnson ba fò tande. Veye m. Oh, sa te bon, sa te bon. Ay! Sa vle di menm lè nou pa tande m si jan m si jan ap travay m nan studio. Bon mizik la avèk mizik wa soti nou pap konprann. Mete frechè wouyy! Wouyy! Pral gen frechè. Ooh! Nan mizik sa, remix sa ou konnen? Fò poze w fè spò. Sa e pou DJ yo wi. Machè rale kò la, mouche rale kò la, piti rale kò la, pa gen tan pou chinanigan. N ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale, m ap pwogrese. N ap veye, n ap veye, n ap veye, men m anba je nan anmwey. Ou kwè di m pa gade m, pou je m pa eksploze. Koumanse anraje, pa enève m non. Woy! Eh! DJ yo nou tande? Nou tou wi nou ka di pa gad ale nou. Ay! Wouyy! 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 Hello Eddie. Non, rès dans lan e pou videyo map kite. Si m ba nou tout mezanmi nap gentan konnen l la bon. Yes! Bon, jodi a m te prepare pou nou menm. Se yon bagay map prepare lontan wi pou m vin fè live. Premye fwa m monte live sou Facebook e m kontan. Tout moun ki fè kòmantè yo, tout moun ki apresye Misty Jean, ki apresye mizik ayisyèn an jeneral. Pa bliye depi yon atis fè yon mizik, menm si l pa konpa, sa pa vle di l ap pwomote yon lòt bagay. E fò nou fè ouvèti la tout kote, pou mizik nou pase tout kote. Se youn nan rezon ki te fè m te fè yon mizik ki te rele Tamtam avèk yon Pòtoriken, an anglè, paske m te vle fè yon lòt bagay ki diferan. Men sa pa vle di m pa ayisyèn, sa pa vle di tout kote m ale, se pa Ayiti m reprezante. Monte sou iTunes, Amazon, CD Baby, al pran 2 mizik sa yo. Jette la première pierre, pa gad ale m. Monte sou Makaya Chocolat, sou Instagram. Fè kòmand. Nenpòt kote w ye nan lemond Makaya ka jere sa. Epi, m gon mizik avèk Miyu k pral soti, ki rele Mete Frechè. Sa m ap fè pou nou, gon jou m ap vini live a Miyou. M pral ba nou yon ti kal ladan. Pa di Miyou m fè sa non. Li pa konnen m ap fè sa. Yes! Sa se Miyou. Lè w gade m ou ka wè ke m son lady. Pa bezwen fache paske ou wè m son sexy. Se konsa mwen ye, se konsa m mache, se konsa mwen vire. Chak fwa mwen met tèt mwen fre. Sou beat sa m ap rele tout vòlè m yo. Sou beat sa m ap rele tout sistèm yo. Moun al anboche, moun al alite. Misty ak Miyou pral met dife nan hood la. Put it up, shop, shop, step, Put it up, put it up. Weapon jeans. Hey, show me how you rock it. Swimsuit, LBD, sneakers, high heels. Show me how you rock it. I'm back. Ou pa konn lè w ap ede yon moun, ou ede l nan vi w tout tan. Epi moun nan soti pou l kraze w ankò. Donk mizik sa a m ekri li. M panse nou tout nou ka relate avèk sa m ap pale nan mizik sa a. Pawòl yo pike, jan m di a, tankou piman zwazo. E pa nenpòt piman zwazo non. Mal epi ou menm se ou menm wap kontinye fè efò wap pwogrese paske pale mal se lapriyè jouda m di sa wi epi se nou k amèn nan hello Sergia Eeyy Ou konprann donk pa okipe moun lè yap pale nou mal depi ou wè yap pale nou mal annik lage pa gad ale m nan wèl yo faw! Epi yap poze. M kwè di n pa gade m pou je n pa eksploze Koumanse anraje pa enève m non. On bagay ou pa vle fè, ou pa vle on fanm ayisyèn nève sou ou. Pa gad ale m Eh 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 Pa gad ale m Veye m Se tout lajounen tout moun ap veye m. Pa gad ale m Alo Marie Danielle Joe anfòm anfòm. Si w ta vle konnen mwen byen, al chèche kijan m te fèt. Nou konn sa sa vle di? Moun nan pa konn kijan w fèt. Menm si w ta di l, menm ou ou pa konn pou tèt pa w. Sa vle di fò moun nan ta lwen. Pou l ta ka fè sa. Bon bagay. Atitid mwen pap janm ka depann de yon sosyete. Bon e pati sa m pi renmen. Wouyy! Atitid mwen pa gen dwa depann de yon sosyete. Sosyete a se li menm, ou menm ou gen pèsonalite pa w. Donk sa vle di pa kite sosyete a ap kòmande kisa pou fè, kisa pou di. Pa gen bagay konsa non. Chak moun inik nan fason pa yo. Sonje sa. That's my favorite part! N ap pale nan. an. Dèyè do w mwen te kanpe. M te pale de sa deja wi. Sa vle di moun nan kanpe dèyè do w, sa vle di w ap ede l, ou ka aprann li danse, w aprann li chante oubyen w aprann li fè yon bagay ke ou menm ou konn fè. Kòm se danse chante m fè, se sa k fè m itilize sa. Epi moun sa a, se li ankò k pral kraze w ankò pi devan, pandan l bliye sa fè m di m pa manje manje bliye. Li enpòtan wi, lè yon moun fè byen avèk nou, fò n sonje sa. Paske menm lè se pa moun nan ki remèt nou byen an, Bondye ap toujou met yon moun sou wout nou pou ki fè byen avè nou. Sonje sa. A chèche kijan m te fèt, atitid mwen pap janm ka depann de yon sosyete. La, I'm working on my tour. Yes! Tell me. Tell me, tell me, tell me. Bring it on! Hello, Nel. Merci. Merci. Oliver, thank you. Si nou wè m pa reponn tout swit, se pa, se paske mesaj yo monte vrèman, vrèman rapid. Donk, pa ofanse si gen yon moun ki di m hi, m pa reponn. Alo Miami, se pa fèt eksprè, ok? Al pran mizik la wi, al pran l wi. Al aprann li, al achte l. Sipòte atis ayisyen yo. Sitou fanm yo, nou bezwen sa anpil. Wi, mesaj yo pran tan pou yo monte. Te gon ti pwoblèm teknik talè a, m eskize m tou pou sa. Donk se si ke se pa dènye fwa m ap live avèk nou. Pwochèn fwa m ap rale Miyou nan mete frechè. Pa di l sa non, si nou konn Miyou pa al di l sa. Depi Miyou konnen m ap konn se youn nan nou k di l. Pa al di Miyou anyen. Ok, mèsi. Hello Montréal, Montréal, Florida, Fort Lauderdale, New York. Ah, se la nou ta vle. Ok, Brésil, Missouri. Ok. N ap panse sou sa gen k ap pi fasil ke lòt. Tankou Miami, New York, Boston, Atlanta. E... M ap fè nou konnen, rete branche. M ale, mèsi. Mèsi pou ti.